Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Jan n ap gade a la, Donaldo di Nathalie pou l chache papa pitit la paske pitit sa pa pou li. Ebyen, manzè di misye, ebyen w ap gentan konnen. Ebyen, nou pral wè jan misye ap sipliye Nathalie pou Nathalie pa al di Astrid sa paske Nathalie deside pou l al di Astrid pawòl sa. Ebyen, misye prèt pou l ta bo pye Nathalie pou sa. Ebyen, Nathalie di misye pa gen pwoblèm, m ap retire w nan pwoblèm lan, ban m 6000 dola pou m retire pitit la. Ebyen, misye pa gen yon goud, ebyen Nathalie deside al pale ansanm avèk Astrid. Ebyen bagay yo pral myèl nan men Donaldo. Jan n ap gade a la, se zonbi an ki te sòti pou l bat Prepre. Ebyen misye vide yon pakèt baton sou Prepre, Prepre resi jwenn anba zonbi sa. Nou sonje ti vakabon sa dènye fwa yo te arete l la ebyen se DP a ki te vin sove lavi misye ki te met misye deyò. Ebyen DP a di misye m pral montre tout moun ke yon moun te gen dwa sou move chemen epi ou pran l ou mete l nan dwa chemen. M pral montre jèn yo ke se pa sèlman fè sa k pa bon sèlman yo ka fè sa ki bon tou pou yo reyisi lavi yo de fason onèt e de fason pwòp. DP a di misye l pa pral itilize l pou fè sa ki mal men pou l ka chanje vi l pou l korije lavi li. La n ap gade John Nelson ki poste ansanm avèk yon demwazèl. Ebyen se la Ponpon pral debake. E la pou la manzè pral ouvri kò l pou l fè frekan, kote l pral di misye si sa se sèvant ou te gen pou chèche pou mwen an. Ebyen la pou la misye defann demwazèl la. Li di manzè w pa gen dwa oze w pale konsa. Ou wè m ap pale a yon moun ou pa menm konn moun nan w ap ouvri kò w sou li. Ebyen jan nou gade a nou wè misye reziye l pou l pèdi fanm nan l al dèyè yon lòt fanm li bay manzè vag lontan. Nou sonje ki derespektan ti masisi a te fè dènyeman kote l te fè BM pèdi fanm lan. Ebyen BM mache jwenn ansanm avèk Keke kote li mande l èd pou li elimine ti masisi sal la. Ebyen se konsa nèg yo pran wout la. Ebyen pandan yo sou wout la yo pral jwenn avèk ti masisi a. Ebyen la pou la nèg yo deside pran misye pou yo al elimine misye. Jan nèg yo pran misye a m pa kwè nèg yo ap bay misye chans. Men si nou ta renmen konn sak pral pase, n ap gen pou n ret branche pou n swiv pwochèn epizòd k ap gen pou vini yo. Kanta mwen n ap wè nan yon lòt epizòd. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.